Three on the beat, three on the beat, three on the beat. Lapli a, madanm. Wè, si lapli te tonbe la, madanm, zaboka sa yo t ap donnen plis. Yo t ap donnen plis zaboka, sa imajine w. Sa di, akoz lapli pa tonbe, sa vle di ti zaboka yo donnen. Gade, tou piti. Wi, si lapli a te tonbe vre, nou t ap fè bèl rekòt, wi. A, ok, wè, bon, menm mayi yo pa ka plante ane a, madanm. Wi. Pa gen lapli. Akoz lapli sa pa tonbe la, bon. Menm zèb yo, menm sou zèb yo, menm sou zèb yo l fè efè. Ah, an bon, li yon ti kras avantaj, wi. Wi, se pa manti. M pa tèlman se klè ane, madanm. Ahan, se pa manti. Non, sèl sa, se pran. Ah, madanm. Bon, madanm, kòm moun yo jaden lontan la, mwen ap prese ma jwenn yo. Pase al dèyè dlo a, mwen, w a jwenn mwen anba, madanm. Ebyen, ok. Ebyen, ok. Pa rete, non? Non, m p ap rete, non, kounye a m ap vini. Ok. Dakò. Mesye, dòmi twonpe m wi, mesye. Ale ki nèg sa, sa dlo ap touye w nan rajè la, mesye. Sa kòmanse la gentan cho, mesye. Adye, ban m prese ma jwenn nèg yo la. Ale ki nèg yo ap fè kout san, mesye. Adye, o. Bon, akoz lapli sa k pa tonbe la menm. M ka rive nan sous la menm plen m pa ka plen wi. Paske tout moun se la yo prale. M ka jwenn dlo a sal, m ka pa ka bwè. Bon, menm a dlo m ka pa rive. M al nan jaden an al jwenn moun sa yo. E y ap tann mwen, fò m fè prese pou m ale. Bon, m pral gade pou m wè. Sa m jwenn m a pran, menm ke galon an pa fin plen. Zòn sa, se te yon bon zòn kote tout moun te konn ap viv byen ladan l. Nan zòn sa, se li ki te konn pwodui pou bay tout moun lavil manje. Men malfèktè nan zòn nan te oblije fè tout moun kite zòn nan. 10 an apre, Bondye voye yon moun vin preche levanjil nan zòn nan. Se pa ti wout non m sot fè la. M sot fè gran wout la, gran wout. Ay travay Bondye al mande anpil sakrifis. M jwenn plizyè revelasyon deja. Ay Bondye voye m vin preche levanjil nan zòn nan la. Sa vle di, zòn sa se yon zòn, yon bon zòn li te, yon bèl zòn ki te konn bay anpil moun lavil manje. Anpil moun te konn travay, gade tè yo, gade tè yo, wè eta tè a. Anpil moun lavil te konn jwenn manje. Finalman, malfektè nan zòn nan fè tout moun pati kite zòn nan. Men antouka, travay Bondye a li menm, fòk li, fòk li, fòk li fèt. Fòk li fèt. Paske plizyè fwa, m jwenn revelasyon pou m vin nan zòn nan la a. Pou m vin preche levanjil. Men, m pa konn poukisa, men Bondye li menm li konn poukisa. Ay, m sonje lontan lè m te konn vin nan zòn nan la a, kay pistach tout atè a. Ay, menm kay pa gen nan zòn nan ankò. Sa vle di, pa gen moun nan zòn nan, malfektè fè moun kite sou zòn nan. Gade, gade, tout kay yo kraze, tout bagay fini. Antouka. Bon. M rive nan zòn nan la, men kafou sa, li mennen bò isi, li mennen isi nan kay. Ah, Seyè, ou voye m nan zòn nan la. Fòk mwen priye pou pran kontwòl zòn nan avan tout bagay. Letènèl, fanmi, papa nou ki nan syèl la, Prens de la pè, se ou ki Bondye, se ou ki sen, se ou ki gen tout pouvwa. Mwen kouvri kafou a avèk pouvwa ou, e mwen kouvri zòn nan avèk kouvèti ou. Ke pisans ou, ke gras ou, ke pwoteksyon ou, Seyè, ka kouvri zòn nan, ka pran kontwòl zòn nan, kote m pral antre, kote pawòl ou pral pale, e m pa bezwen konnen ke tout malfektè, ke tout move lespri koube devan ou, paske se ou menm ki Bondye, se ou menm sèl ki sen, se ou menm ki Papa. Mwen deklare pouvwa ou sou zòn nan, Seyè, dans le nom de Jésus-Christ. Amèn. Zòn nan. kraze. Gade, tout zòn nan kraze nèt. Malfektè koz tout zòn nan kraze. Men ni, gade, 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 gade. Jan lakou yo te bèl. Men malfektè koz yo kraze. Tout zòn yo kraze. Pa gen anyen ankò. Gade. Pa gen anyen nan lakou a. Gade, gade. Tout zòn yo kraze koz de malfektè. Koz zòn nan kraze. Antouka, menm moun genlè pa gen nan lakou. Genlè pa gen menm moun nan lakou a la. Genlè pa gen moun, genlè pa gen moun nan lakou a la. Pa gen moun nan lakou a? Ban m wè. Men tout kay yo rete a vid. Men tout kay a vid la. Pa gen moun. Pa gen moun. Ben, m ap fè yon ti rive anba la pou mwen. M ap desann anba pou mwen. Kounya, menm tè a manke pwodui. Wè li? Menm tè yo manke pwodui paske lè konsa la konn gen gwo jaden mayi, gwo mayi. Menm tè a pa pwodui ankò. Bon, tout sa lakoz tou malfektè la nan zòn nan lakoz ke tè a pa pwodui. Lapli pa tonbe. Ay depi gen malfektè, Bondye li menm li pap bay lapli. Lapli pa tonbe. Pandora. M3 on the beat. Bonjou madam. Bonjou mesye. Kòman ou ye madam? Mwen byen, e ou menm? Anfòm. Se nan zòn nan ou rete madam? Wi, nan zòn nan m rete wi. Sa w vle? Bon. Sa w bezwen? Se paske Bondye renmen w wi ki fè m kanpe w la pou m ka di w Jezi renmen w. Bondye renmen m? Wi. Ki Bondye? Bondye m ap sèvi a, Bondye m genyen an, se li k renmen w. De ki Bondye w ap pale m la? Bondye ki rete nan syèl la, se Bondye ki te voye pwòp pitit li vin mouri pou l te ka sove tout moun ki sou latè. Se li menm ki ban m mesaj pou m pote ba nou jodi a, jis pou n ka gen mesaj la nan zòn nan bò isit la. Ki afè Bondye w ap pale m la, mesye? Wi. Ki sa k se Bondye a? Wi, se Bondye ki vivan an. Li di konsa nan Jan chapitre 3 a, vèsè 16, Tout moun ki va mete konfyans yo nan li, p ap pèdi lavi yo, men okontrè yo va gen lavi ki p ap janm fini an. Se de Bondye sa m ap pale w. De Bondye sa w ap pale m? Wi. Kòmsi Bondye w la, Bondye pa w la, mwen m pa janm tande mari m ap di gen yon Bondye apre Bondye l ap sèvi a non. Non, mari. M pa janm tande l ap pale de afè yon lòt Bondye ke Bondye l ap sèvi a. Mari w la ap pale w de yon Dye ki pa menm reyèl, men mwen menm m ap vin pale w de yon Dye ki vivan, yon Dye ki bay lavi, yon Dye ki pwoteje, yon Dye ki beni tou. Se li k fè lapli a tonbe, se li k fè solèy la klere, se li menm ki pran kontwòl, ki gen kontwòl tout sa k ap fèt nan mond lan. Ebyen, Bondye mari m ap sèvi an tou, se li menm ki fè tout bagay pou nou. Bondye mari w ap sèvi a, se Wi, se li Bondye mari w ap sèvi a, li pa yon Bondye non. Ebyen, se Bondye nou li ye. Non, Bondye sa pa egziste. Se li k fè tout bagay ni pou mwen ni pou mari m. Bondye sa pa egziste, depi jodi a mwen vin di w Bondye sa pa egziste, se Dye m ap sèvi a, se li menm ki egziste e ki reyèl. Bondye pa w la. Wi, se li menm ki reyèl. M ta vle fè w konnen ke pou w kapab genyen l epi pou w ka sove. Ebyen, m pa janm tande kote mari m ap pale w de Bondye w la. Antouka, mesye, m pa gen plis pawòl ke sa avè w. Non, men si m vin di w Bondye renmen w, sa vle di ou dwe tande m. Anpi tou, mesye, ou pa tande si yo di zòn sa a moun pa antre ladan l vre? Moun pa antre ladan l jan w vle? Non, moun pa antre ladan l sa jan w vle. Okontrè, mwen menm m ap antre e m ap soti. Mwen soti lakay mwen, Bondye pale m, pale avèk mwen dirèk, li di pou m vin ba nou mesaj la nan zòn nan pou n ka genyen mesaj la ke Jezikri renmen nou. Ebyen, rete avèk Bondye w la tande, m pa gen plis pawòl m ka di ansanm avè w e m pa gen okenn rapò ansanm avè w, m ale. Ou pa gen rapò ansanm avèk mwen? Wi, rete avèk Bondye. Ey, madam, tann padon madam. Kisa w gen ankò mesye? Kisa w vle? Madam, mwen vle fè w konnen ke lanmou Bondye a tèlman gran pou lèzòm, li gen yon sèl pitit Li voye l vin mouri pou nou te ka gen lavi. Ebyen, yo te vin pou yo touye nou bò isi an? Yo te vin pou yo fin ansanm avèk nou bò isit lan? Non, li bay pitit li a pou nou te ka gen lavi. Sa vle di, rezon k genyen, se paske li renmen nou, se paske l vle ba nou lavi a, se paske l vle pwoteje nou. De tout fason, se sa k fè l bay pitit li a pou pitit li a ka mouri nan plas nou, pou nou pa mouri nou menm. Antouka, mesye, m pa gen rapò avèk sa w ap di an, m pa konn sa w ap pale m la, m ale wi. Mesye an gentan gate sanm la wi. M al bwè dlo m pa jwenn dlo anpli l ap vin pale yon bann tenten l ap pale yon bann vye radòt nan tèt mwen. Li gate sanm anpil la lè m rive kòm omilye di mari la wi. M pa konn kote mesye sa soti pou mwen maten. L ap vin pale m de afè Bondye. Ki Bondye sa? Bondye ou fidèl. Bondye ou gran. Bondye ou gen tout pouvwa, ou gen tout kapasite. Pawòl la, li di se vre. Men Satan mete nan tèt moun yo, li fè yo pa vle tande pawòl la, fè yo pa vle konprann pawòl la, fè yo pa vle kite pawòl la rantre nan tèt yo. Men ou menm Seyè, m konnen ou gen tout pouvwa, w ap fè pawòl la pase kanmenm o non de Jezikri. Paske m kwè nan ou, se ou m rele, se ou m priye, se ou ki konn ouvri pòt ki pa ki fèmen, m met konfyans mwen nan ou. Met konfyans mwen nan ou. M ap kontinye. M ap kontinye. Nèg la pran kout avè m jodi a mesye. Gade lè l ye m pa ko rive nan jaden sa. Kounya la m pase m ap gade pou m wè si bèt manje grenn bwa m yo gen nan jaden an. Se sa k fè m pa ko ka rive nan jaden an. A. Tout dèyè la, tout dèyè nan zòt yo. Men, fòk mwen preche mesaj la pou tout moun ka jwenn mesaj la. Bondye beni w zanmi mwen. Bondye beni w. Bondye beni w. Kiyès ou ye mesye? Mwen se yon òm de Dye ke Bondye voye m nan zòn nan la pou m ka preche nou levanjil la, pou n ka genyen l. Kisa w di la mesye? Mwen se yon òm de Dye. Bondye voye m vin nan zòn nan pou m ka preche nou levanjil la, jis pou n ka konnen l. Ki Bondye sa w ap pale la? Bondye ki reyèl la, Bondye ki vivan an, Bondye ki gen tout pouvwa a, Bondye ki te voye Pitit li Jezikri vin mouri pou tout moun sou latè, epi pou nou te ka gen lavi. Se li ki voye m vin ba nou mesaj la bò isi a, pou n ka sove. Ki bò l rete? Li rete, li pa rete ni nan syèl la, ni sou latè, ni, nou pa ka di w men kote l rete, men li pami nou. Sa vle di kote n ye a, se la l ye tou. Ah bon, ebyen se Bondye m nan, m gen yon Bondye m ap sèvi la. Bondye m nan, ah. Non, se pa Bondye w la. Konpliman. Sa se yon Bondye ki vivan, se yon Bondye ki reyèl. Se li ki fè solèy la leve, se li ki fè lapli a tonbe. Ou pa wè kòman fwi yo ye nan zòn nan? Ou pa wè kòman fwi yo ye nan zòn nan? Sa vle di lapli pa tonbe. Sa vle di, akoz de mechanste, Bondye sispann fè lapli a tonbe. Hay, gason m. M toujou pèmèt ou anpil wi, gason m. Non, m pa pèmèt mwen. Ou pèmèt. Ou vin la, kote m ye a la, ou ap vin nonmen non Bondye. E m gon Bondye la, ki pa manyen an frèt. Gason m, gade, si w konnen kouri ale, tande gason m. Poukisa m oblije ale? Poukisa m oblije ale? Paske nou menm, wè, pou m pa nan pale anpil, wè kote m vin rete. Sa vle di kote m rete a, m pa vle nan pale anpil ak pès moun, m ret la. Gason m, si w konn bout, pran yon dwat. Zanmi m, mwen vin di w, Bondye m nan gran e l ka ba w lavi. E Bondye w la, Bondye m nan gen anpil pouvwa. E Bondye m nan pa gran? E Bondye w la li pa gen pouvwa a jan w panse l la. Bondye w la se yon Bondye ki ka kouri kite w nan wout. Sa sa ye nan men w la gason? Sa k nan men m nan se pawòl Bondye a. Mwen pote la pou m vin ba ou. Pawòl Bondye a. Pawòl Bondye a. Men m pa wè anyen nan men w la. Liv Matye, sa se yon liv li ye ki gen tout pawòl Bondye, tout pouvwa Bondye ladan l. Dakò? Nan liv Matye, li di nou konsa, nan chapitre 11, vèsè 28, li di, Vini jwenn mwen tout moun ki bouke, ki fatige, m ap ba nou repo. Se repo sa a l vle ba ou jodi a ki fè ke l voye m nan zòn nan la pou m ka ba w repo. Gason, nou frajil anpil isi a wi. Bon, si w kite m, si w kite m al nan pewon m nan la gason. M al abri vre wi. Gason m, ban m di w, frè m, zanmi m ankò, Jezikri aksepte l mouri ni pou mwen menm, ni pou ou menm, sa vle di, li vle ba ou lavi. Dakò? Li vle ba ou al lave. Sa vle di tout sa ou ka panse fè, tout sa ou panse di, yo p ap itil ou anyen. Se sèlman nan Jezi ki genyen lavi. Jezi Kri mouri. Ki Jezi Kri w ap pale? Mwen m pa konn tande bagay sa kote mwen ye la. Gason m, m prese la, m ta pral nan jaden la, m pa kouri rive. Gason m pral nan jaden m. Gason m, si m, gade, gade, malapri, si m vin jwenn ou la ankò gason m, ayayay gason m. Zanmi m, zanmi m, zanmi m, tout sa w ap fè, tout sa w ap fè, zanmi m, tout sa w ap fè, eskize zanmi m, tout sa w ap fè a, li p ap itil ou anyen. Se sèl Bondye m nan ki gen pouvwa. Se sèl Bondye m nan ki gen kapasite. Se sèl Bondye m nan ki wa. Sa vle di menm se lè w ap rele dyab w ap rele oubyen dye w ap rele a, li p ap itil ou anyen. Ou pa bezwen menm rele l. Se Bondye nan syèl la ki gen tout pouvwa. Se li pou w rele e se li pou w aksepte. Ah gason m, ah w ap pale anpil la gason m, kite m ale. Pa ale zanmi m, pa ale, pa ale. Nève m maten, misye nève m maten an la menm. Wè. Ah. Gade, o non de, o non de Jezi Kri ou gen pou kanpe pou tande mesaj la. Papa pou si toujou? Kisa w di la? O non de Jezi ou gen pou kanpe pou tande mesaj la. O non de kisa w di la? Repete ankò. O non de Jezi Kri ou gen pou kanpe pou tande mesaj la. Jezi Kri sa se li ki te mouri pou nou e se li menm tou ki vle ba w lavi jodi a. Ou vle m fè w aksyon? M pa. Tout sa w ap fè a li p ap itil ou anyen. Se sèl Bondye m nan ki gen pouvwa. Ou vle m fè aksyon tou? Ou mèt fè sa w ap fè a li p ap ka fèt. Gade. Ou mèt rele di w ap rele a li p ap fè anyen pou ou. O, o non de sa m pa wè yo. Sa w pa wè a p ap fè anyen pou ou. Sa w pa wè a p ap fè anyen pou ou. Ou pa bezwen menm, ou pa bezwen menm eseye rele l. Ayayay. Ou pa bezwen menm eseye rele l, li p ap fè anyen pou ou. Ou mèt. Èske yo pa konn di, yo pa konn di konsa, depi w antre isi a w ap soti. Isi a se mwen k kòmande la. Se mwen towo ki kòmande la. M pral montre w aksyon. Se ou ki kòmande isit la? M pral montre w. Se sa ki fè menm Bondye voye m bò isit la la pou m vin etire w nan peche anba chenn Satan. Se sa ki fè Bondye voye m vin etire w, li vin voye m vin ba w pawòl la pou w ka sove, pou w ka genyen, pou w ka soti anba kòd dyab la. E sa m pa wè. Sa w ap fè yo p ap itil ou anyen. Bon, sa m pa wè. Tout sa w fè p ap itil ou anyen. Ou pa. Oh, cheri, ou rankontre avèk mesye sa a tou? M sot rankontre avèk mesye sa a talè a la k ap pale m de afè Bondye, Bondye, Bondye. M pa konn de ki Bondye l ap pale an. Mesye, si w pa ret trankil, m vin avè w wi, mesye. Dye nou an pa vo anyen, li p ap fè anyen. M tande l ap di, cheri, m tande l ap di. Dye nou an p ap fè anyen pou nou, li p ap fè anyen pou nou. Sa vle di Bondye mari m ap sèvi an l pa bon? Bondye mari w ap sèvi an l pa vo anyen. Kòman l pa vo anyen? Se Jezi Kri ki te mouri. Mesye ret trankil tande. Dye n ap sèvi a, li pa t mouri pou nou. Se Jezi Kri ki te mouri pou nou. Mesye ap fè wout ou tande. Non, m pa oblije ap fè wout mwen oblije ba nou pawòl la. W ap jwenn avèk zo grann ou wi. M p ap jwenn avèk anyen. O non de Jezi Kri, mwen p ap jwenn avèk anyen. Le sang de Jésus Christ te koule pou mwen, m p ap jwenn avèk anyen. Ebyen se pou nou la menm jodi an? Se pou nou m vini, se pou nou ka konn mesaj la, pou nou ka konnen Jezi Kri te mouri pou nou e l vle ba nou lavi. Pa pale avè l ankò. Tout sa w ap fè p ap vo anyen pou ou, li p ap fèt anyen. Ou pa bezwen fè anyen, ou pa bezwen rele dye solèy anyen, yo p ap fè anyen pou ou. Tout sa w fè, ou mèt rele tout sa w ap rele yo, yo p ap fè anyen pou ou. Tout sa w ap fè, li p ap fè anyen pou ou. Ou mèt rele, ou mèt rele tout sa w ka rele pou m montre w ke dye w ap sèvi a li pa vo anyen pou ou. Tout sa w ap fè a li pa vo anyen pou ou. Cheri travay pou mwen, gade pou wè Tout sa w ap fè a li pa vo anyen, li pa vo anyen. Nou toule de mèt mete ansanm, nou toule de mèt mete ansanm pou nou rele Dye n ap rele a. Li p ap fè anyen pou nou. Se Bondye nan syèl la, Bondye ki vivan an, se li k ap sove nou. Non, bon. Koute non. Koute non. Li p ap fè anyen pou ou. Li p ap fè anyen pou ou. Ou pa bezwen rele, li p ap fè anyen pou ou. Li p ap fè anyen pou ou. Fè madanm ou konnen li p ap fè anyen pou ou. Rele yo, rele yo. Li p ap fè anyen pou ou. Li p ap fè anyen pou ou. Li pa gen okenn pouvwa. Li pa gen okenn pouvwa. Ay sou latè. Madam, se sèl Bondye, se sèl Jezi ki ka ba w lavi. Wi, Jezi ka ba w lavi. Ou pa bezwen. Non, non. Non, pa gen de Jezi. Gen yon sèl, men se sa m genyen. Ou gen pa w, nou menm nou gen pa nou. Non, non, non. Yon sèl Jezi ki genyen. Se sa ki te mouri pou l te bay chak moun lavi a. Li te mouri pou ou. Ou pa byen pale ankò, madanm. Ou pa fè pou ou pa fè pou mwen. Tout sa w ap fè a p ap vo anyen. Tout sa w ap fè a p ap vo anyen, frè m. Zanmi m. Tout sa w ap fè a p ap vo anyen, zanmi m. Se sèl Jezi ki ka ba w lavi, ki ka sove w. mesye, nou pa fè konnen. Se pa jwenn nou pran pou fè mesye sa soti la, se paske l te Li pa t fè anyen pou nou. Nou mèt rele l jan n ka rele l, li pa t fè anyen pou nou. Li pa t desann paske l wè m la. Li wè gen yon homme de Dieu la. Li wè gen yon sèvitè Bondye la. Oh! Pozitif! Pozitif! Mesye sa w fè mari m la? Hein? Bon? Pozitif! Mesye kisa w fè mari m la? Pozitif wi! Bon! M pa fè l anyen, madanm. Mesye di m kisa w fè mari m la, hein? Li pa gen anyen, m pa fè l anyen, li pa gen anyen. Kòman w pa fè l la? M pa fè l anyen, se jis pou Bondye montre nou pouvwa ke l genyen, se lakay li ki gen pouvwa. Se pouvwa l ap montre nou la. Kounye a w vini pou touye mesye a, bon mwen Non, m p ap touye l. Li pa mouri, li pa mouri. Non, li pa mouri. Pozitif wi. Non, li pa mouri, li pa mouri, li pa gen anyen. Kòman l pa mouri an mesye, hein? Mesye degaje w leve mari m ban mwen non. Mari w pa gen anyen, li pa mouri, li pa gen anyen. Kòman l pa mouri? Bon men atè a li pa gen anyen. Li pa mouri. Li pa gen anyen. Li pa gen anyen. Mesye, sa ki konn leve mari m ban mwen. Mesye. Pozitif. Mesye. Pozitif. Ou mèt kite l, ou mèt kite l la, li pa gen anyen. Li pa gen anyen. Bondye, Bondye ap leve l, Bondye ap leve l pou ou. Bondye ap leve l pou ou kounye a la menm pou montre w pouvwa l. Mesye, leve, o non de Jezi. Oh, sa ki la? Oh, pozitif, e pa mwen mesye sa ki nan pale anpil la, mesye a. Sa w genyen? Madam, ou wè m mouri? Ou ka fin mouri la, ou fin mouri. Sa ki la? Oh, e pa mesye sa mwen parèt la, mesye ki t ap pledi pale nou de afè Jezi a. Kòmsi m wè li nik leve men sou li, voye yon bagay sou li epi m wè ou sot tonbe. Sot tonbe, ou sot tonbe, a m wè ou tou mouri la. Mèsi madanm. Ou fin mouri? Oh, mèsi madanm. Ay. Se ou mwen. Ah, mwen jan m wè bagay sa yo la, jan mesye an ap pale, ap pale nou de afè Bondye, Bondye, pou jan m wè, pou sa m wè w fè la, pou Bondye pa nou an, pou nou rele. Mwen anyen pa janm mache. Pou sa m wè w fè la, anyen pa mache. M ap oblije al jwenn mesye an wi pou m al sèvi menm Bondye ansanm avèk mesye an. Paske m wè Bondye pa nou an pa fè anyen pou nou la a non. Se Ou fin mouri wi pozitif, se menm mesye an ki tounen leve w la ankò wi. Wi, se menm mesye an ki tounen leve w la ankò. Li pote, li pote, li pote, li pote lavi a ba nou. Mwen genlè mwen pral jwenn mesye a, sa mesye an te di m nan m genlè m ap aksepte ansanm avè l wi, m ap dakò. Se li ki gen tout pouvwa. Fò aksepte Jezi ki l ap bon pou ou. Paske mwen wè lè tout Bondye pran w la, pa gen sa mwen fè la pou wè si nan fè mesye an ale, mesye an pa ale. Madanm pa gen chwa non madanm. Se sèl li menm ki gen lavi. M ap oblije m mwen pral jwenn mesye a. M pral avè w madanm, m pral avè w. Se nan li menm ki gen lavi. Leve non, leve, leve, n ap oblije pran l. Wi, n ap oblije pran l paske m wè w fin mouri la. Sa vle di Dye n ap sèvi a, li pa piti. Mesye, kisa pou nou fè konsa? Pou nou ka vin menm jan avè m, mesye. Pou nou ka vin menm jan ansanm avèk mwen, nou oblije aksepte Jezi mwen genyen an, epi n ap gen menm pouvwa mwen genyen an. E kisa pou nou fè? W ap esplike nou kisa pou nou fè? M ap esplike nou kisa pou nou fè, m ap priye pou nou tou an menm tan. Met ajenou, m ap priye pou nou. Nou toulede met ajenou, m ap priye pou nou, epi n ap gen menm pouvwa mwen genyen an. N ap repete ansanm avèk mwen. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Mwen aksepte ou. Mwen aksepte ou. Depi jodi a. Depi jodi a. Ekri non m. Ekri non m. Nan liv lavi a. Nan liv lavi a. Epi pa janm efase l ankò. Epi pa janm efase l ankò. Kouvri mwen. Kouvri mwen. Kache mwen. Kache mwen. Anba zèl ou. Anba zèl ou. Ban mwen pouvwa. Ban mwen pouvwa. Menm pouvwa. Menm pouvwa. Sèvitè w la genyen an. Sèvitè w la genyen an. Pou m ka sèvi w. Pou m ka sèvi w. Pou m ka swiv ou. Pou m ka swiv ou. O non de Jezikri. O non de Jezi. Amèn. Amèn. Nou tou gen pouvwa a. Menm pouvwa m genyen an, nou tou genyen l. E mesye, mari m ap tounen menm jan l te ye a ankò? Wi, l ap vin nan nòmal li, li pa gen anyen. Se sèlman, se sèlman Bondye m nan t ap montre nou pouvwa l. Sa vle di, lè nou gen Jezi Kri sa a, li pa menm jan avèk tout dye yo, li pa menm jan avèk tout lòt dye, li se yon Bondye ki reyèl, ki sensè. Si nou rete nan li menm, n ap gen menm pouvwa ansanm avèk mwen. Ke Bondye beni nou. Rete fidèl, m ap toujou vin vizite nou. Ebyen ok. L ap bon pou nou. Ok. Ebyen apati de jodi a nou se menm moun ansanm avè w. Apati de jodi a nou se menm moun avè m e nou gen menm pouvwa ansanm avèk mwen. Rete fidèl epi Bondye ap fè nou gras. Ebyen ok, mèsi. Ebyen ok, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Al ak Bondye. Dakò. Bondye renmen nou. Madanm, kounya m santi m lejè wi madanm. Mesye, m pa di, genlè Bondye li ka fè a gran vre wi. Wi Bondye an gran anpil wi. Paske mò a fin mouri la vre wi. Bon genlè Dye pa nou yo menm yo pa itil nou anyen menm non. Se Bondye nou an fè nou wont. Hein, Bondye nou an fè nou wont anpil wi. Se kounye a nou gen Bondye. Se mal li ka fè. Se kounye a n ap sèvi Bondye tande. Se mal li ka fè nou fè. Bon, kounya m santi m lejè. Pou sa m wè nou, pou sa m wè w fè pou rele m wè w rele. Ah, ou wè Bondye nou sa yo. M p ap sonje vye bagay sa ankò. Dja nou kite yo, dja nou pa ladan yo ankò paske l fè nou wont. E pa ti wont nou wont la a non. Si madanm. Ayayay. Dja kounye a n ap sèvi bon menm Bondye wè mesye an delivre w la n ap sèvi menm Bondye. Ooh. Madanm ale kite m nou te anba tè wi. Adje, ou fin mouri wi. Kisa ou di mesye? M panse ou pa t ap tonbe ankò Bondye. Mwen m pa janm kwè moun k ap sèvi Bondye te ka gen tout pouvwa sa. Wi, n ap gen menm pouvwa mesye. Wi, n ap gen menm. Bon, nou ka gen plis pase l menm wi. Nou ka gen menm, nou ka gen plis pase l. Ann di glwa a Dye. Wi, Bondye konn tout bagay. La madanm. Ya la madanm. Nou se nouvèl moun nan Bondye madanm. Wi, kounye a dja nou gran, nou mèt mache laj. Madanm, menm peche nou pa fè ankò. Non, nou pa fè peche ankò. Ah. Ebyen ok madanm. E pa se tan nou t ap pèdi. Tan nou t ap pèdi. Ebyen madanm, n ap kontinye travay la. Nou pa pral nan jaden ankò non, paske li deja fin ta. E kounye a m santi m fèb la, m santi m fèb. Li deja fin ta, pita nan lakay mwen, m al mande moun yo. Tande madanm. Wi, se pou w fè sa pita. Pita w al kote yo. Ann ale, ann ale, ann ale poze. Wi, n al lakay. Mèsi Bondye pou pouvwa ou. Mèsi pou kapasite ou. Mèsi pou grandè ou. Mèsi pou sa w fè. Kontinye manifeste pouvwa ou nan sèvitè ou. E kontinye pwoteje de moun sa yo tou, madanm ak mari sa a, fenk fin resevwa w la. Seyè, tanpri, fè yo gras, pa kite yo pou kont yo. Montre yo ke se ou k Bondye, se ou k mèt, se ou k wa, e se ou k gen tout pouvwa. Seyè, tanpri, sèvitè yo nan men w, Papa. Fè yo gras. O non de Jezi.